Bonjou, kòman nou ye? Nou vini jodi a pou ke nou kapab pale w de sa ki gen rapò avèk kijan pou postile sou paj Junji an, ki se junjigov.cl, jan pou ke ou kapab enskri timoun yo nan Jardín Infantil pou ane 2021 an. Donk, sa ki enpòtan an, se ke nou genyen jan pou rantre nan sistèm lan, e lòske w ap rantre nan nouvo Nueva Ingreso, apati de la, nou genyen 4 paso pou ke ou kapab swiv jiska 6 paso, men nou prale paso a paso, pas a pa, pou ke nou kapab ede ou konprann sistèm lan. Yn fwa ke ou rantre nan sistèm lan, kounya ou pral bezwen genyen RUT timoun nan pou rantre li. Se sa k fè fòk ou genyen kanè w nan men w. Epi apati de la, lòske ou fin rantre RUT lan, w ap rantre dat nesans timoun nan nan pati adwat la. Epi lè sa a, ou pral kontinye pou w kapab al chwazi nan ki rejyon kote ke w ap viv. E yn fwa ke w chwazi nan ki rejyon ke w ap viv, ou fin chwazi li, ou pral bezwen rantre kounya pou chwazi nan ki komin. E dè ke w fin genyen komin nan, epi w ap di l swivan. E nan lòt paj ki pral vini aprè a, nan paj swivan, siguiente, se la ou pral kòmanse fè tout sa ki nesesè. Donk, depi timoun nan genyen RUT ke Registro Civil ba li, oubyen li genyen yon IP, si sa ta rive ke timoun nan pa yon ti chilyen, donk se yon timoun ki se yon lòt nasyonalite, donk ou poko genyen RUT pou li, donk ou prale avèk IP ke ou te mande an, w ap rantre la nan paj sa pou ke ou kapab konnen kijan pou ke ou kapab genyen li. An nou gade. Yn fwa ke ou genyen tout sa yo, ebyen w ap avanse pou ke ou kapab kontinye fè sa. Epi ou deja kòmanse enskripsyon ou. Ann al gade pou nou wè. Premyeman, w ap gade ki peyi timoun nan, ki nasyonalite l, ki sèks li, peyi kote li fèt. Lòske w fin gen non timoun nan, premye e sinyati l, dezyèm sinyati li, tout sa yo deja la, ebyen ou repran nan ki rejyon, nan ki komin kote ke w abite an, epi apati de la pou ke idantifikasyon timoun nan kapab monte. Kounye a nou nan twazyèm pa a. Twazyèm pa a ki se kote ki gen rapò avèk manman oubyen papa a. Donk se la nou pral rantre, si se manman an k ap fè l oubyen papa oubyen nenpòt adilt responsab lan. Donk l ap rantre RUT li non premyeman, epi dat nesans li, epi l ap di kisa li ye pou timoun nan, si se matant, si se tonton, si se manman, si se papa, kiyès li ye nan sans sa. Donk apati de la kounye a, ou pral wè, yn fwa ke w genyen RUT nasyonal, ou gen tout bagay, ebyen ou deja rantre nan sistèm nan. Kounye a, ou pral kòmanse mete tout sa ki nesesè, peyi kote w fèt, nimewo telefòn de kontak ou, swa si se telefòn fiks ou gen, oubyen se telefòn selilè ke ou genyen. Ou bezwen mete nimewo de kontak ou ki asosye avèk timoun sa pou ke nou kapab avanse ansanm. E se la ankò kounye a, ou pral bezwen bay nivo edikasyon ke ou menm ou genyen, e ki bò w ap, direksyon kote w ap travay, kote w ap travay, ki orè travay ou, e nan ki rejyon w ap travay, nan ki komin. Tout sa yo, yo enpòtan paske yo relasyone avèk fonksyonman w e fonksyonman timoun nan, puiske se tout sa yo ki pral ba ou dwa pou ke w kapab rantre nan sistèm lan. Donk, ou bezwen genyen yon correo, oubyen sa ke nou rele email, pou ke yo kapab kontakte w, pou ke yo kapab fè swit avèk ou. Apati de la, ou rantre email ou nan pati sa a. Epi ou di pwochen paso. Ann al gade e lòt pa a, kisa li gen ladan l? Se kote li pale de priyorite enstitisyonèl. Nan priyorite enstitisyonèl lan, se la sou katriyèm etap lan ki pral ba ou kote ki bay tout enfòmasyon sou antre paran avèk timoun nan. Si se yon timoun ki nan pwogram espesyal, si se yon timoun ki genyen kèlke difikilte e tout sa yo, yo pral pèmèt ke nou genyen etablisman genyen enfòmasyon kle ke timoun nan bezwen e se tout sa k ap pèmèt ke sistèm lan pèmèt li wè ki priyorite, ki nesesite timoun nan pou ke li kapab avanse. Donk, la, ou kapab wè li, w ap tcheke yo pwen pa pwen pou ke nou kapab avanse. Donk, yn fwa ke ou fini la, ou prale dirèkteman nan sa ki gen rapò avèk kesyon volontè yo. Nan senkyèm pa, donk kounya w ap, y ap revize avèk ou tout yon ansanm denfòmasyon ki pou pèmèt ke ou wè tout sa ke ou gen bezwen, tout sa ke ou bezwen pou ke ou kapab avanse yo. E se la, etap sa ap pèmèt kounya pou prèske finalize pwosesis de postilasyon w lan avan menm ke w voye l ale. W ap revize li, w ap fè tout sa ke w gen pou fè, epi se la w ap di non, mwen pa yon wobo, epi ou di ingresa. Yn fwa ke ou rive la, ou prèske prè pou ke w kapab avanse. Donk, ou prale kounya, w ap di Verifika pou ke w kapab wè tout done yo, epi ou pral konsilte eta de enskripsyon lan. Nan menm paj la, lòske w ap konsilte eta de enskripsyon lan, ou prale kote ou te di Ingresa Nueva Inscripción, ebyen kounya ou nan Consulta de la inscripción. E se apati de la, kounya ou deja prè pou ke ou kapab konsilte apati de janvye 2021 pou konnen èske timoun pa w la jwenn plas nan Jardín. Nou swete ke ti enfòmasyon sa te itil ou. Pase yon bon moman e yon bòn postilasyon.